misye fè anpil ti travay avèk Rap Kreyòl Natson as well. Misye se yon nèg ki tèlman vwayaje, bon, nou pa t gen, nou potko gen chans pou misye antre nan Boston, misye retounen lakay li e pou l vin kontinye travay la, paske nou pa gen anpil lè ki rete. E li fè 3 zè 54, 51, kote ke nan 9 minit nou gen pou n konkli e nou pa gen anpil tan, nou pral pran 2 minit pou n fè yon jwe yon videyo a, paske nou te gen DJ B avè nou ki fè yon travay ekstraòdinè. E m ap pran 2 minit pou nou fè nou tande Voodoo Selecta. E se yon atis ki travay avèk Rap Kreyòl Aksyon. Mwen menm, mwen gen yon pwojè pou misye nan 2 Rhythm, kote ke mwen menm, mwen wè misye gen yon pwojè live. Misye gen yon trè bèl plak, yon trè bèl albòm ke nou te pale de li pèsonèlman. E sa vle di ke li vrèman enpòtan, vrèman enpòtan pou ke nou tande atis sa a, menm lòske pou 1 minit, pou 2 minit nan mizik. Misye gen yon trè bèl videyo misye sòti. E misye se yon pwodiktè Kanada ki ede misye reyalize travay sa a. E misye fè yon travay malè, mwen menm mwen renmen travay la. E m ap di nou sa ke m ap envite nou tande mizik sa a. Se Voodoo Selecta, yon sòlda, ou ka tcheke misye nan YouTube, nou pral fè yon ti bat bouch avè l. Alò, m ap di w tande Voodoo Selecta, m ap entwodui Voodoo Selecta nan dan radyo sa a, Radyo Bèl Top ki plis tande a. Alò, 100 pou 100 kiltirèl, nou menm se sa n ap fè, pou n vin atis nou, pou n vin nan bagay. De bagay tranble nan studio nou. E nou menm nou pa jwe, se sa nou vle vin fè paske nou te gentan anonse Voodoo, men nou panse nou pa t ap gen chans pou Voodoo antre a la dènyè minit nan studio nou. E alò m ap envite w tande, tande e Voodoo, Voodoo Selecta ki antre, yon mizik, yon sòlda ki a sèlman 3729 view. Se pa yon bagay fasil paske m sonje lè misye lage videyo a. E yon atis ki pa gon gwo moun, ki pa nan yon toune, ke yo poko konnen pou l gentan gen tout view sa nan YouTube, se pa yon bagay piti, e mwen menm m ap kontribye a misye nan 100 pou 100 kiltirèl, nou te gen Eddy Boucan, Eddy François de Boucan Ginen, ke nou sot fè yon bèl entèvyou avè l, e mèsi Stanley Kaltofèl ki retounen avèk frekans nou, alò sa se Voodoo, m ap envite w tande. Voodoo Selecta. Ti nèg ki gen dread la wi. Wè kijan m fè l.